Hello, hello, hello guys, mwen salye nou tout nan non Sovè Jezi ki gen tout pouvwa. Alò, mwen plis ke kontan pou m salye nou nan lè sa e pou m pale avè nou. Bi prensipal salitasyon an jodi a, se jis pou m fè nou konnen ki rezilta vaksen kowona viris la pote. Gen anpil moun k ap pale, gen anpil moun k ap di anpil bagay. Men mwen vini avèk vrè rezilta a pou nou. Alò, mwen vle fè nou konnen jodi an, kèlkeswa moun ki pral jwenn videyo sa a, ou gen aksè de voye l bay yon lòt moun, w ap, lè w rive, lè w ouvri videyo a sou YouTube, w ap teke nan pati ki di konpalte a. La w ap gen aksè pou konpalte l bay tout kontak ou, tout moun ou gen sou WhatsApp. Kisa ke nou pral pale de vaksen an ki trè enpòtan e k ap ede w konprann kèk bagay. E mwen vle fè w konnen malgre sa anpil moun ap di, e li gen 98 pousan ladan yo ki pa verite. E li gen 2 pousan verite men 90 pousan pa verite. Mwen mande w koute videyo a, swiv li ata final, ou pral jwenn enfòmasyon de vaksen kowonaviris lan. Alò, ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, ou menm k ap viv an Ayiti, ou menm k ap viv Chili, ou menm k ap viv Brezil, kèlkeswa kote ke w ap viv nan mond lan, mwen vini avèk yon enfòmasyon pou ou k ap ede w e konprann kèk bagay jis pou pa rete nan sa moun ap di, pou pa fè sa moun ap di, men pou pran pwòp desizyon pa w. Men enfòmasyon an, ann swiv li. Donk, mwen menm etandone Jilvè, mwen menm etandone evanjelis Jilvè Lorestil, kisa ke mwen vin di nou? Mwen deja pran vaksen an deja. Mwen deja vaksine deja. Donk, jodi a, mwen gen 8 jou depi mwen vaksine deja. Mwen pa gen obligasyon pou m vaksine. Jan tout moun yo di, yo se Ayisyen, Ayisyen pa malad, Ayisyen pa dwe vaksine. Mwen se youn nan moun ki se Ayisyen e mwen pa gen obligasyon pou m ta vaksine jan yo di l la. Men mwen viv yon fason endepandan. Donk, nan peyi kote m ap viv lan, depi yo pote yon bagay pou nasyon an, mwen idantifye sa yo pote a se yon bagay k ap bon pou nasyon an, depi y ap ban mwen l, m ap pran l tou, paske m konnen l ap bon pou mwen. E, ki sa k pase? Anpil moun di yo p ap vaksine, vaksen an, li tiye moun, li fè moun malad, e li dire yon nonb de tan nan kò w pou w mouri. Donk, èske tout sa yo di a, èske se vre? Nou pral wè. Moun yo k ap fè tout odyo sa yo, moun yo k ap voye tout videyo sa yo, èske yo gen yon laboratwa pou yo egzamine vaksen an pou yo wè èske sa yo di a se verite? Non. Yo pa gen sa ditou. Se son de moun k ap kopye sou sa moun ap di pou yo di tou. E y ap fè sa moun ap fè. Men mwen vin di w, e tout sa ke y ap di w yo, tout sa ke yo di k fèt yo, e li gen 98 pousan ladan yo k pa verite. Premyeman, 1, vaksen an kapab touye w. Kòman vaksen an kapab touye w? Ou se yon moun ki pase tout vi w, ou pa manje byen, ou pa manje alè, ou pa bwè ji. Lè vaksen sa a tonbe nan kò w, li ba w gwo soukous. E gwo soukous la, ou ka menm mouri. Ki sa k koz ou ka mouri? Lè vaksen an tonbe nan kò w, ou pa gen sipò pou sipote l. Li kapab tiye w. Sa se 1. Dezyèmman, vaksen an, depi li jwenn maladi nan kò w, l ap fè w mal. E mal l ap fè w la, ou ka mouri. Si w se yon moun ki abitye soufri de maladi, e tansyon, e sik, lòt doulè, eksetera, depi l tonbe nan kò w, li jwenn ak maladi sa yo, ou gen 99 pousan pwen vigil 99 pou w mouri. Paske l jwenn maladi nan kò w ke ou pa ka sipòte. Sa vle di maladi sa yo te deja t ap fatige w, ebyen li gen tout chans pou l fini avè w. Twazyèmman, nou te di pou vaksen an pa tiye w, fòk ou se yon moun ki abitye manje byen, ki abitye bwè byen, yon moun ki pa soufri. Alò, depi se yon moun ki pase tan ap soufri, gaz plen, se nan yon segond vaksen an kapab tiye w. Paske vaksen an, li gen anpil, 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 anpil fòs. Donk, mwen k ap pale avè w la, mwen vaksine deja. Donk, e remak ke m fè nan vaksen an, moun ki soufri gwo maladi, li pa ka vaksine, vaksen an kapab tiye l, jan yo di a. E moun ki pa byen nouri, li kapab tiye l, paske ou pa gen sipò pou sipòte vaksen an. Alò, konsèy m kapab ba w, ou menm ki konnen ou byen nouri, ou pa soufri de maladi, donk ou kapab vaksine. Men ou menm ki soufri de maladi, ki mal nouri, donk ou manje pa aksidan, ou bwè ji pa malè, ebyen vaksen an kapab tiye w. Mwen konseye w gade videyo sa ta final e separe l bay lòt moun, pa di sa moun ap di, pa fè sa moun ap fè, men a pwòp volonte w, si ou egzamine w, ou byen manje, ou byen bwè, ou pa soufri de maladi, ou kapab vaksine. Men moun ki mal manje, ki mal nouri, p ap kapab, vaksen an ap tiye l. Babay, a la pwochèn.